Bonswa, bon retou sou chèn nan, se Miguel. Ann fè lajan sou entènèt la. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m retounen ankò pou m pote pou nou yon nouvo sijè. Se toujou Sè Mike k ap sèvi nou sou entènèt la. Si ke nou poko abòne, ebyen se moman ke m envite nou pou nou abòne, aktive klòch notifikasyon an, konsa nou ka jwenn tout videyo m yo. E sa ap yon reyèl plezi pou mwen pou nou toujou konekte ansanm. Ebyen jodi a m vin pale nou de kèlke sijè k ap fè aktyalite. Ebyen m vin pote pou nou 5 app kote ke nou ka fè lajan san fè anyen. Nou tande byen sa m di a, kote ke nou ka fè lajan san ke nou pa bezwen fè anyen. Ok? E mwen konnen ke sijè sa, li te toujou ap fè m, ap toujou ap ban m pwoblèm lè m gade sou entènèt la, sitou lè m gen pwoblèm lajan eksetera. Epi m gade m di a, mwen vin fè lajan san dlo fè nan je, e san dlo nan je, vin e free money eksetera. Tout bagay sa te toujou ap toumante m. Men, m vin di nou jodi a, si nou te konn gen menm dout avè m, ebyen, fè lajan sou entènèt la, li posib. Men lè yo di n ap fè lajan san fè anyen, li gen yon kèlke pa, yon bagay ki pa verite ladan l. Paske, kèlkeswa jan ou chwazi pou fè lajan sou entènèt la, ou dwe travay. E se travay sa yo k ap ede ou reyisi vrèman sou entènèt la. Ebyen, e reyisi sou entènèt la, li mande, pou fè lajan sou entènèt la, li mande 4 bagay. E 4 bagay sa yo, li vrèman enpòtan. E silvouplè, pran ti chèz nou, chita, si nou posib, pran plim nou pou nou ekri 4 bagay sa yo. Li vrèman enpòtan. Menm mwen menm, mwen ekri yo. Se sa k fè m gen fèy mwen nan men m, paske m pa vle pèdi 4 bagay sa yo. Bon, m gen yo an anglè la ki genyen first thing, you know, you have to do, choose money pack, ok? E kisa sa vle di? Lè yo di nou chwazi, chwazi lajan, pati la, sa vle di, e ki jan w vle fè lajan sa, nan ki nich? Lè yo di money pack la, I mean, nan ki nich ou prale, ok? Si ou, pa egzanp, si se content creator, sa vle di, si se videyo w ap kreye, si se gen moun ki kreye videyo, se videyo kote ke y ap bay epizòd, pa egzanp, ti mesye sa m toujou ap pale de Jimmy, mesye sa, eksetera, ki fè anpil reyisit, etanke Ayisyen, sou sa yo rele entènèt la, ok, e Jeff Roy, eksetera, mesye sa yo fè anpil. M ta swete nou ta gen chans nou wè lavi Jeff 3 Wa Sendomeng, e kòman mesye sa yo fè anpil reyisit, eksetera. So, si se kreyatè videyo w ap ye, so ou pran tan ou kreye videyo. Men, pa bliye, pa bliye, lè ou kòmanse, sitou, e si w chwazi YouTube, ou si w chwazi TikTok, ou chwazi Instagram, ou chwazi kèlkeswa planèt, Facebook, sitou 4 plato sa yo, ou pa janm kòmanse pafè, ou pa janm kòmanse pafè, e sa k fè nou pa dwe janm dekouraje, sa fè yo toujou di, e pèseverans, se sa k ap ede w reyisi sou platfòm yo, paske se plis w ap fè erè, plis w ap avanse, se plis w ap konnen kisa pou korije, kisa w p ap fè ankò, eksetera. Men nan kòmansman, w ap toujou rive fè erè sa yo. Se youn nan konsèy mwen pou nou, si ke ou se youn nan kreyatè videyo sou entènèt la, so kenbe la e kontinye travay, travay, e si posib, lè w kòmanse gen mwayen, envesti nan tèt ou pou ka konnen kisa k kominikasyon an, kijan pou kominike ak moun, kòman pou atire moun tande w, eksetera. So, pa bliye sa, sa li menm, li vrèman enpòtan nan sa yo rele kontni videyo a e moun k ap kreye videyo mete sou rezo sosyal yo. So, pa dekouraje lè ke ou pibliye videyo epi ou mete tout enèji w ladan l epi ou gen sèlman 14 vi, eksetera. Mwen menm, sa m toujou pran kòm pwen ki enpòtan, si menm tan m gen 5 moun ki gade m nan kòmansman, m gen 5 moun ki gade m, mwen santi m byen paske mwen jwenn yon posiblite kote m ka chita pale avèk 5 moun e m gen yon bagay mwen ankre nan 5 moun sa yo. E ke tou nan, lè ou anbrase fè lajan sou entènèt, ou dwe vin avèk pwòp fason pa w. Sa se metòd pa w, paske gen moun ki pral ankadre avè w, ki pral rete avè w, se pou jisteman pou moun ou ye a, paske li pa pral avè w paske w ap fòse fè yon bagay ke, w ap prezante yon moun, yon karaktè yon lòt moun ou pa, men anpil moun ap vini sou platfòm ou an, paske yo jis. apresye jan w ye a. Kèlkeswa defo, kèlkeswa sa ke ou genyen, oubyen fason de parler, etc. Kèlkeswa sa ki, bon, se, ou gen yon gwoup moun ke se, gwoup moun sa yo, se gwoup moun pa w, se yo w ap chèche rive. Nou pa ka la pou tout moun, nou pa ka la pou tout moun. Se ke nou la pou kèlke gwoup moun, etc. So, se sa k fè nou pa ka, jodi a la, m pa ka vini, m pale, ok, nou konnen m, ok, m ap pale de fè lajan sou entènèt la. Mwen vle anbrase avèk tout entegralite kòman pou fè lajan sou entènèt la. E se sa ke m vle fè Ayisyen konprann, posibilite a li posib, li la e ansanm n ap fè l. Se pa yon manti li ye. Lè yo di vin fè lajan sou entènèt la, li pa yon manti. Gen moun k ap rich la, gen moun k ap gen bèl kay la, gen moun k ap viv yon vi de liks kounye a la, aktyèlman la, akoz de entènèt la. So, lè n ap pale de lavi entènèt la, li pa yon bagay ki te pase nan tan lontan, li se yon bagay k ap pase aktyèlman la. Lè n ap pale de entelijans atifisyèl, kounye a la prèske entelijans atifisyèl prèske nan tout bagay, etc. Li nan tout bagay, bagay nou te konn ap gade nan fim lontan, wobo, etc. Yo se yon reyalite kounye a. Lè m ap pale de ChatGPT, ChatGPT se yon reyalite. Ou menm dòmi ou fè yon rèv, ou ka al sou ChatGPT, ou di, ah, m te fè tèl rèv, ki sa w panse? ChatGPT ap di w kisa l panse. A vle di, bagay sa yo ke n ap pale kounye a, yo se yon reyalite, e ke se yon reyalite mwen pa vle kite pase Ayisyen. E ke ansanm, jan m ap teste yo, ou menm tou, n ap teste yo ansanm, e konsa, n ap rive fè reyisit la tout bon. Kèlkeswa kote w ye, etanke Ayisyen, e nou bezwen fòme. Kèlkeswa kote nou ye, nou bezwen aprann. E youn nan fason tou ou ka fè lajan sou entènèt la, se pou tande lòt moun tou ki fè l sou entènèt la. Paske lè w tande lòt moun ki fè yon reyisit, e sa ap ede w motive, e sa ap ede w anbrase. Bon, sa m vle di pa la, premye pwen an se, e si ke w ap kreye videyo, so ou ka chwazi kreye. Si se sa ou chwazi, ok, fokis nan sa. Nou pa fè 50 bagay alafwa. Paske sa p ap vrèman reyalize anyen. Dezyèmman, se agency freelancing, ok? E a vle di ou gen dwa ale sou Upwork, tout moun tande pale de Upwork, bon, se li menm mwen di, paske se li menm mwen pi fasil jiska mentnan la, tout lòt rezo freelancing yo, e m pa fin konprann, bon, non sèlman m pa fin konprann yo, men a vle di lè m di m pa fin konprann yo, m pa wè vrèman yo fè yon bagay tankou entegral, a vle di yon bagay ki reyèl. Men avèk Upwork li menm, depi w fin kreye kont ou nan Upwork, li posib pou jwenn opòtinite, e avèk ChatGPT ke m esplike nou deja, nou ka al pran ChatGPT epi nou travay, epi sa w tande a la, nou kòmanse fè lajan sou entènèt la, ok? E apre sa, twazyèm bagay, se coaching. Sa vle di, pa egzanp la, ou bezwen yon asistan, pa egzanp, nan kòman w fè videyo, kòman w fè banyè videyo, kòman w fè sa, ou konnen ou bon nan sa, ebyen, ou ofri sèvis sa. Li se yon sòt de freelancing tou, men li pi konstan. Sa vle di, moun sa, pa egzanp la, m ap fè videyo, m ap mete yon moun la, gen dwa konnen ke li gen anpil talan nan kòman monte videyo, eksetera. Epi l rele m, li di, bon, sè Mike, mwen se yon montè videyo, eksetera, e mwen ofri w tèl sèvis, tèl sèvis, men konbyen kòb w ap peye m, èske l posib? E mwen menm, ki konnen m nan bezwen sèvis sa, ebyen, m ap prè pou m peye, jis fin fè videyo m lan la, epi jis voye l bay montè videyo sa, epi se gade m ap gade videyo a retounen vin jwenn mwen pafètman e m ap jis ka mete l deyò. Se konsa, se sa ki rele coaching nan, se yon moun k ap ede w etap pa etap e kòman pou w rive reyisi vrèman. Apre sa, selling digital. Sa vle di la nou konnen avèk Amazon Kidney, avèk Amazon Kidney, so se posib, ou konprann? E se posib, e ou ka ekri liv. E avèk ChatGPT tou, bon, m pa bezwen di se posib. Avèk ChatGPT, nenpòt liv ou bezwen ekri la, kounye a la, pap, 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 li ba ou l. E si w se yon moun ki entelijan, ou mete l sou Word la, epi w korije l, epi sa w tande a, ou gentan pibliye l, epi w tande ou se yon gwo piblichè liv. Sa vle di ide, kèlkeswa sa ke w te gen kòm objektif, kounye a la n ap viv nan yon tan, se sa m vle nou konprann, etanke pèp ayisyen, sitou. sitou nan moman difisil ke nou ye, moman pa gen travay, nan moman peyi nou pa menm gen prezidan, nan moman nou pa konn kisa pou nou fè, gen anpil opòtinite sou entènèt la, e nou pa twò lwen, eksetera. So, li posib pou nou anbrase jan de vi sa yo, e l ap ede nou anpil, nou p ap regrèt. Si chak samdi, chak jou, nou swiv yo, ebyen m garanti ou, w ap reyisi. Ebyen, e senkyèm bagay se choose somewhere, I mean, chwazi yon kote. Chwazi yon kote, chwazi yon kote pou ou branche w. Sa vle di, si w se yon YouTuber, ebyen rete la. E pibliye videyo, pote koreksyon, eksetera. Epi konsa, w ap fini pa gen yon chèn YouTube ki vrèman konple, eksetera. Men, kèlkeswa branch, si se TikTok w ale, fokis nan TikTok, si se, kòman rele a, Instagram w ale, fokis nan Instagram, epi konsa w ap jwenn de òf, w ap jwenn de bagay ki ap ede ou vrèman lanse. Entènèt la, m garanti nou, li pa enposib. Lè y ap di fè lajan sou entènèt la, nou p ap pale de fè 200 dola ameriken e jodi a, apre sa, ou pa konn ki lè w pral fè ankò, men m ap pale fè 200 000, fè 300 000, fè 400 000 dola ameriken pa mwa. Li posib, li posib, e pa janm dekouraje, paske m ap vin nan yon videyo kote m ap pran de Ayisyen ki kijan yo kòmanse sou entènèt la, e kijan yo reyisi, eksetera. Epi m ap fè yon videyo, yon montay videyo avè l pou nou, kote ke nou va gen kèk enspirasyon pou konnen ke fè lajan sou entènèt la, li posib. E kisa m pote pou nou? E si jiske la nou la toujou, m gen sipriz pou nou, piga nou ale, an nou rete jiska lafen. Mwen gen yon lòt sipriz pou nou pou menm videyo sa a. Ok, se mwen te pote pou nou 5 sit entènèt nou ka fè lajan san nou pa gen anpil bagay pou nou fè. M pa di san nou pa fè anyen non, san nou pa gen anpil bagay pou nou fè. Premye sit entènèt m pote ban nou kounye a, jodi a, se Begging Money. Begging Money. Ok, ou prale sou Chrome oubyen sou Google, w ap make Begging Money e w ap klike sou sa w jwenn nan, epi w ap prale, epi w ap jwenn tout lòt enfòmasyon yo. So, Begging Money li menm, se yon sit entènèt kote ke ou ka ekri, ou fè, lè w ap fill li, sa vle di lè w ap ranpli l, lè w ap ranpli l, ou mete pwoblèm ou, ou fè yon ranpli yon paj, ou mete kisa w bezwen, eksetera. Lè m di w mete pwoblèm ou an, yo di begging money, men se yon bagay ki klè, ou gen dwa se yon òfelina w genyen, ou gen dwa se yon pati timoun w ap ede, ou gen dwa se yon sant ou genyen, eksetera. Ou pa konn kòman pou fè, e Facebook la pa tèlman ba ou anpil, anpil moun, eksetera. Ebyen, depi ou kreye kont ou sou sit sa, ebyen, ou fè demann ki posib ladan l, ebyen, tout bagay la ok. Ebyen, m pote yon dezyèm sit entènèt pou nou ki se Indiego, Indiegogo, ok? Indiegogo. So, Indiegogo li menm se yon lòt sit kote ke, e sou, lè w wè Indiegogo, se I-N-D-I-E, I-N, oh, m di D-I-E, sorry, I-N-D-I-E, go, e go, G-O, G-O. Indiegogo. So, Indiegogo li menm se prèske menm jan a Begging Money. Begging Money se B-E-G-G-I-N-G, ok? B-E-G-G-I-N-G. Ok, money, nou konn money, se M-O-N-E-Y. Tout Ayisyen konn money. Tout Ayisyen konn money. Tout Ayisyen konn money. So, e nou ka verifye sit sa yo, nou ka ale epi n ap jwenn swivi yo. Se sèlman m vle, gen de seri bagay m ap vini pi klè demen, yon lòt jou avè nou, men m vle nou gen nan tèt nou gen de seri bagay ki posib. Pa egzanp, ou gen yon pwojè. Indiegogo li menm se si ou gen yon pwojè e ke ou vle pwojè sa a li menm li ka materyalize. Pwojè sa ka vin yon pwodui pou ou kote ke w ap vann. Ou ekri pwojè a, ou pa gen pwodui non, ou ekri pwojè a men sa w ta renmen, e ou ta renmen reyalize, epi ou ekri sou sit la, eksetera. Epi yo menm yo mete l nan yon vrè pwodui pou ou, epi kounye a la yo voye l pou ou kòm yon pwodui ou menm ou gen sit ou avèk sit sa, epi w ap pibliye l, epi w ap jwenn de moun k ap achte l, epi konsa ou kòmanse fè lajan sou entènèt la. E lè m di lajan, m ap kapab pale de bon lajan sou entènèt la, paske gen de moun ki rich, gen de moun ki saj, ki la, ki ap bay lajan pou fè jèn antreprenè e ki fè jèn ki gen pwojè avanse. Crowdfunding, crowdfunding nan li menm, ou ka fè bagay yo rele leve de fon an. Se avè l ou fè crowdfunding li menm, kote ke si ou kreye yon sant, ou gen yon lekòl, ou gen yon lekòl, e lekòl la pran, ou pa konn kòman pou envesti, etsetera. So, ou ka ale la, ou ekri tout done, ou fè tout demann yo, epi ou pibliye l. Lè ou fin pibliye l sou sit sa a, ebyen, sa p ap pran anpil tan, l ap posib ou jwenn yon moun ki kontakte w. Se sèlman tout sa ke w ap di sou sit sa yo, veye ke ou vrè, ou pa bay manti nan anyen. Apre sa, nou gen Just Giving Platform. Just Giving Platform. Lè w ale sou li, genyen si m se katolik, pa egzanp, m ap fè demann pou yon sant, etsetera. Donk, e sit sa yo li menm, li ede nan sant pa l, epi ou li moutre w ki bò pou klike, nan ki nich pou ale, etsetera. So, li rele Just Giving Platform, Just Giving Platform, JUST, Giving, GIVING, Platform, PLATFORM, ok? FORM. So, Just Giving Platform. So, e se 5 sit sa yo, Begging Money, Indiegogo, Crowdfunding, Fundly, e Just Giving Platform, ebyen, sit sa yo li menm, li ede ou fè lajan sou entènèt la. E al verifye yo, m ap mete detay yo nan, m pral eseye chèche link yo, m ap mete yo nan deskripsyon videyo a, ebyen konsa nou va ale klike sou deskripsyon an, epi n ap jwenn plis enfòmasyon, epi nou ka kreye kont pa nou, epi n ap ban m enfòmasyon kisa nou reyisi sou sit sa yo. E nou p ap janm regrèt avèk eksperyans sa a. E konsa, si l te enteresan, n ap fè m konnen, konsa n a jwenn plis sit entènèt kote ke gen de moun ki la ki disponib e ki gen anpil kòb ki prè pou ede nou avèk pwojè nou. Pa bliye aktive a chèn nan pou n ka jwenn tout lòt videyo yo, epi konsa nou va avanse ansanm. Mwen renmen nou anpil, se Sè Mike k ap sèvi nou. A la pwochèn. Mèsi.